Muscadin prezidan Ayiti. Bonjou tout fanatik Evel Michel yo. Alò jodi a nou kontan pou nou rantre lakay ou avèk yon enfòmasyon ke ou ta bezwen konnen. E n ap toujou di sa, si w fèk rankontre avèk chanèl la, pa neglije abòne, like videyo a, pataje l pou fanmi an ka plis gen moun. Alò, enfòmasyon nou pote pou ou jodi an la, yon foul moun deja pran Muscadin, mete nan lari, ap rele viv Muscadin prezidan. Bon, mezanmi, nou konnen kiyès ki Muscadin an? Alò, pou moun ki pa konn Muscadin, Muscadin se youn nan moun ki kenbe Sid, ki pèmèt bandi pa ka travèse nan Sid pou al kraze Sid menm jan yo fè pou lòt kote yo. Ebyen, avan w pran Dèriso, ki se yon zòn ki rele Chalon, ebyen la a te anvayi avèk bandi, vire tounen ou tande wout Chalon an bloke. Ebyen sa k pase, se menm patnè sa a ki rele Muscadin an, se li menm ki te vin mete lapè nan zòn sa a. E paske Chalon li menm te fin pouri avèk ti vòlè. Kou nèg yo bezwen fè dezòd yo, yo bloke lari an, fè machin kwaze la nan wout lan, epi pou yo ka fè dezòd. Ebyen, lè Muscadin vin pran nouvèl lan, Muscadin fè konnen li menm li ka jere sa. Ebyen, Muscadin pran ekip li, li kraze grenn pi fò nan nèg yo, li tire yo, e konsa tou gen anpil ki te gentan sove, ki kouri pran rak, pran bwa, pran fwontyè pou yo. Aprè, Pòtoprens li menm vin fason li ye an, vin kraze, anpil bandi ap pran direksyon andeyò, ebyen se menm Muscadin sa a ki kanpe an kwa, li di l pa aksèpte bandi travèse Dèriso pou antre Miragwàn oubyen pou al Okay. Ebyen, Muscadin sa li menm li pran Sid la pou li. Ebyen, sa vle di li fè yon bèl travay pou Sid la. Se sa t fè pandan plizyè fwa, yo mande pou yo retire l, pou yo voye l Jakmèl. Pèp la rele anmwe, pèp la pa dakò. Yo te mande pou yo te voye l Pòtoprens. Pèp la rele anmwe, pèp la pa dakò. Pèp Miragwàn, pèp Sid lan, ebyen, yo kenbe ti afè yo la. Alò, nan moman n ap pale a la, pèp la pran lari ansanm avèk Muscadin, y ap rele ba yo Muscadin kòm prezidan peyi Dayiti. Bon, nou konnen Muscadin li menm, se yon polisye, misye li menm li pa jwe. N ap mande kisa ki dèyè jan de bagay sa. Paske, mwen menm mwen te tande kote Muscadin t ap fè entèvyou, yo te poze l kesyon, li te di li menm, li pa bezwen. prezidan peyi Dayiti, sèlman li la pou l mete sekirite nan peyi an. Se sa mwen menm te tande te soti nan bouch Muscadin e mwen genyen l nan achiv. Se sa, deklarasyon sa ki te fèt, ki te soti nan bouch Muscadin. Aprè ankò, sou kesyon Guy Philippe lan, ebyen yo te di y ap bezwen Guy Philippe prezidan, Muscadin premye minis, ebyen jounalis yo te rejwenn avèk Muscadin ankò, yo t al poze l kesyon sou sa, pou yo konnen èske l gen yon pawòl ansanm avèk Guy Philippe. Ebyen Muscadin li menm li te di konsa li menm, li pa nan politik. E menm wè pèp la, yon milye de moun pran lari avèk Muscadin, nou kapab gade foto yo. Ti foto nou wè ki pa pi kout la, se foul moun yo dèyè l, alò m pran ti kal. E foto ou wè Muscadin avèk mikwo devan l lan, sa a se Muscadin ki t ap reponn kesyon sou kesyon, sou afè prezidan. Ebyen mezanmi, pèp la ap rele ba yo Muscadin kòm prezidan. Èske kisa ki dèyè l? Èske sa pa gen yon men kache dèyè l? Paske nou konnen e Guy Philippe pap ka ale nan eleksyon, yo pap ba Guy Philippe pase pou l ta patisipe nan eleksyon, paske si Guy Philippe al nan eleksyon, nou konnen depi nan premye tou, Guy Philippe ap bay 90 pousan. L ap bay 90 pousan depi nan premye tou. Paske menm Ayisyen k ap viv andeyò peyi an ap antre Ayiti pou y al vote Guy Philippe. Sa vle di majorite pèp la nou konnen se Guy Philippe yo vle. Men e Muscadin li menm k ap fè yon bèl travay Ayiti la, nou wè pèp la mete l devan, yo ansèkle l, y ap rele e viv Muscadin prezidan. Èske pa gen yon bagay men kache dèyè sa? Èske pa gen yon inyon antre Muscadin e Guy Philippe? Paske nou konnen Guy Philippe pap ka patisipe nan eleksyon, paske yon fwa ke yo kòmanse fè enskripsyon, Guy Philippe prale, yo pap resevwa Guy Philippe, paske yo te deja di yon moun ki pran prizon, li pap ka patisipe nan eleksyon an. Depi davans, sa te nan ajanda bèt 7 tèt ki se CEP a. Alò, m panse fason e pèp la pran lari ansanm avèk Muscadin e Muscadin y ap rele viv Muscadin prezidan, ta sanble gon men kache dèyè l. Paske Guy Philippe deja nan sid la, e nou konnen Muscadin li menm e nan sid la li ye. Monchè, si sa m ta panse a se vre, monchè nou ka jwenn yon solisyon avèk peyi a. Nou ka vin jwenn yon solisyon. Kòm nèg yo, depi yo nan pati politik yo ye, yon moman yo chanje ide. Men, nan menm entèvyou sa n ap gade sou foto an, e Guy Philippe t ap pase an, e pa Guy Philippe non, Muscadin, li retounen deklare ankò li pa bezwen prezidan. Ok, malgre pèp la pran l, pèp la ap rele anmwe, ba yo Muscadin prezidan, ebyen nan menm kote ou wè mikwo a nan bouch li an, li di li menm li pa bezwen prezidan, sof li la li menm pou l mete sekirite nan peyi Dayiti. Men pou kounya nou konnen misye okipe pati sid la. Gang pa ka travèse nan sid la, depi yo travèse, Muscadin met dòmi nan je yo, Muscadin fè yo benyen nan san l. Alò, pèp la, ta sanble gen yon inyon antre Muscadin e Guy Philippe paske Guy Philippe p ap ka patisipe nan eleksyon depi Muscadin ale, epi Muscadin tou bon, nou ka gen yon Guy Philippe ki ka vin aprè Muscadin oubyen pòt pawòl Muscadin. E alò, ann swiv toujou pou nou wè kòman sa ye. Mèsi.